Bagay yo tèlman di, m vin santi lavi a t twòp pou mwen. Bon, m pa wè sa m ta fè pou m ta reflechi ak lavi sa. Chak lè m wè m pa ka manje, bagay yo di pou mwen. M pa wè ki tchèk m ta fè, m gade anwo, m gade anba. Pito, m tcheke yon lòt nèg. Lè sa, bagay yo ap bon pou mwen. M ap gade pou m wè kijan m pral fè bagay yo la. Ki tchèk m ta fè pou m manje, paske m wè m pa gen anyen. Gen yon patnè ki konn anba la, m konn wè l chak lè. M ta eseye tcheke pou m pale avè l. Bon, nan reyalite, bon, ban m fè yon deplase, ban m fè yon deplase pou m wè si m ap ka jwenn li. Oh, mwen t ap chèche w lontan mwen pa t wè w wi, mwen te tèlman bezwen w, m pa t konnen menm. Bon, poukisa m vin kote w la, se pou m ka di w ke bagay yo pa bon nan pòch an m, kijan ou ka ede m? Èske w ap ka ede m paske m santi m grangou la, m santi m pa ka sipòte ak yon grangou. Èske w kapab ede m, mon frè? Si w kapab ede m, di m ou kapab. M konnen w wi mon frè, m konnen w ake zanmi w lan se de vòlè k ap mache, de mafye, de swazinè k ap mache. Nou pran pòz bon moun an, nou pa bon moun. Tout jounen n ap vole kabrit a moun, fè gwo zak, gwo mafya. Men w panse w ka bon sou mwen, w p ap janm ka bon sou mwen tande papa. Pran pòz grangou w la. Si w bezwen, si w grangou se vole pou w vole. Ou tande baz? Se vole pou w vole paske ou p ap travay. Mwen m ale mon frè. Bon, e pòte dèdon, e pòte dèdon. Bon, si w bezwen djòb, m kapab ba w yon ti djòb. Bon, m wè w ap sib mwen, gen lè w grangou serye, gen lè w sou travay la. Ebyen, depi w sou travay la, m gwo pèl la, w ap ka pran l, n ap travay ansanm, kon fini, m ap peye w pou w manje. Si w ap ka pa n ale, ban m moto w ban mwen. E bon kanpe w pa di anyen, bon w pa sou travay la ankò, hein? Non, m pa sou travay la ankò, m pa sou travay la ankò, mwen pito m mouri. Pito m mouri si se pou travay sa yo pou m fè. Pito m mouri frè m. An, konsa, yon travay di, epi w ap di m konsa, m pa sou travay la ankò, pito m mouri zanman m. Ou tande pito m mouri. Ou tande baz, m pa vle vin mouri la pou granmesi. W ap pran seri de pèl sa w ap voye anlè. Pito m chèche yon lòt djòb pou m fè frè m. Ban m eseye pou m wè si m ka. M ap gade m wè si m ka baz. Men si m pa ka tou, m ap gade bagay yo jan yo ka fèt menn. M ap gade bagay yo jan yo ka fèt. Pou di m fè gwo bagay sa menn, gwo efò sa baz. Ou ta tiye m tou menn. Ou ta tiye m tou baz. Wè, wè, ou pa moun menm non. Ou pa moun non papa, ou pa moun non, jan m ap gade w la menm. Ou s on fiti moun men ou pa moun menm menm papa. Wè, ou menm, ou ta sanble ou te leve ak zannimo pou jan w ap travay di a baz. Pou jan w ap travay di a, mwen e ti manje mwen menm. Li pa fè kò e di dèyè manje, di grangou, sesi, sela, talè la, e frè men afè a moun yo p ap travay, yo p ap anyen menm, bagay pran pòz bagay a yo, talè la, yo pral frè men afè a moun. Antouka, kite la si bon pou li, y ap wè y. Si bon pou li, y ap wè y wi. Oulala, gad on bèl demwazèl. Bon, m grangou, m ta va rive sou li, m di ban m ede l, pou m wè si y ap jere m on ti lajan. Si toutfwa plan an pase, m ap ka bon. Men e si pa jere? Bon, ban m rive sou li, pou m wè kouman m va jere sa. Bonjou mètmwazèl, kòman w ye? Mwen se Bibi. E ou menm, kòman w rele? Bon, m toujou wè w nan katye a. M wè w gen chay lou sa yo. M kapab ede w mete yo anlè? Si m kapab ede w, di m m kapab ede w. Hein? Ou mèt di m si m kapab ede w. Tande demwazèl, èske m kapab ede w? Oh, a vòt plezi, paske m t ap brike ansanm avè w. A vòt plezi ou kapab wi, ou kapab ede m, si w vle. M ap ede w mete yo anlè. Dakò. M fin mete yo anlè. M pa konn sa w ap deside, sa w ap deside fè, paske mwen menm m fini. Paske mwen, m santi m grangou. Èske w ap ka jere m yon bagay la pou m bay yon bagay? Di m, paske m santi m grangou anpil. Èske w ap ka jere m yon bagay pou m wè si m ka bat sante a? Paske sante a mande fò w manje. E m santi ke ou genlè ou pa gen lajan sou ou la. Èske se lakay ou nou prale pou nou pran lajan pou ka jere? Paske m santi m pa kapab ankò, grangou a rèd nan kò m. Si w ap jere m, di m w ap jere m nan, pa kite m fè anpil pale. Èske nou pral lakay ou pou nou ale pou jere m bagay la? Paske moun pa konn travay san manje. Di m sa w ap fè, si w ap fè kèk bagay pou ka jere m nan, hein? Pale avè m pou jere m. Pou premye fwa ou wè yon moun, se sou manje ou kanpe pou pale ansanm avè l? Non, m pa kanpe sou manje, men manje a ladan tou. Kòman, moun pa konn viv san manje non, pa konn ede pou viv san manje w ap mouri, di m non. Paske manje ladan tou. Men m renmen w tou an menm tan. Se pa paske m renmen w lan m pa ka mande w manje. M panse se sou sijè renmen ou ta vle pale avè m, ou pa pale avè m, kounya w ap mande m pou manje. Cheri, si n ap fè yon bagay ki pi posib, an nou fè l. Swa an ay lakay ou, si w gen ti manje lakay ou, pou ban m ti bagay. Si w ap fè sa, an nou fè l, m pa nan pale anpil. Se fanm ki nan pale anpil, mwen m pa ka fè sa. Wi, m konprann sa w di a, men e pa paske pou sa, pou visye konsa nan eta sa. M pa t janm panse ou se yon moun ki visye nan eta sa. Jan w vini an, jan w prezante w la, m panse se yon bon moun ou te ye. E pa se yon visye ou te ye. Bon, m pa regade w kòm moun ankò non, ou se yon visye, ou se yon vòlè ou ye. M pa regade w kòm moun menm paske ou se yon salzinè. M pa renmen jan w ye a, jan w reyaji a pou manje. W ap fè moun konnen w se yon visye de pa fè m sa, pa fè m sa. E pa paske m di w ban m ti manje a pou w konprann ou ka ranse avè m nenpòt jan. Ou tande, pa janm fè m sa ankò. Wè, jou w fè m sa ankò, m ap fouye de men m nan je w. Paske m pa renmen moun fè m nenpòt bagay. Ou tande, pa fè m sa ankò, ban m vire pou m al lakan m. Paske jan w di la, ou fè m wont anpil. Men lakan m. Li te panse li t ap bon. M ta pral lage lakay la pou m te manje wi. Se vanse vanse li t ap bon. M t ap manje sa. Pran pòz visye. Yo, m fin deyò, m fin deyò menn pou ti djòb la ankò menn. M fin deyò pou ti djòb la. Si w ka jere m sa, jere m sa menn. Paske grangou a rèd avè m la menn. M sot tcheke yon lòt moun, li pa ban m bon repons menn. Si w ap kapab jere m, pa kite m soufri menn. Ou tande menn, pa kite m soufri pou w ka jere m yon bagay menn. Ou wè se konsa k pa bon nan ayisyen an. Kounye a si m pral fè wè w, ou retwouve m pa bon. Men menn, si w ka jere m, jere m yon bagay, ou wè, si ti jèn parèy mwen ou ye, m pa te ka fè move zak, si w ap ban m yon bagay, ban m ni. Paske m santi bagay yo vrèman di pou mwen. Ban m ni non baz, souple, ban m yon ti manje. M pa ba w, m pa t ka ba w yon ti manje non, men fò w kite vye mès sa, fò w kite vye mès visye sa. Bon, dam nan m wè w t ap pale ansanm avè l la, men kote l rete anba nan kay la la? Pito e kote l? Paske m konnen li menm. Oh, e pa fè m obsèvasyon, baz. E pa fè m obsèvasyon. Pa fè m sa ankò, papa. E pa fè m obsèvasyon. Men kota moun vle, baz. E pa fè m obsèvasyon. Oh. Wi, se nòmal. Bon, li ka pi byen ba w manje a, monchè. Ou pa konprann sa m ap di w la? Y ap byen ba w manje a. Ah, m pap di anyen. E m konnen fanm sa s on gwo lougawou li pou ye. Ou wè fanm nan i bank ansanm ake la, tout sa son gwo lougawou i ye. Ann voye fanm nan ap manje. Wè, kite ale, m pap di anyen ankò. Ou mèt kite l la pou fanm nan manje. M pa ka di anyen pou li, m pa ka fè anyen. Oh, men machin nan fanm nan te moute a, men machin nan. Bon, m ap tann li la, m wè sa y ap fè, si y ap pase kite m oubyen y ap pran m. M ap tann li la. Ale mesye Bibi, moute, moute machin nan lè lakay la. Bon, ou rive avè m, ou mete m kanpe, ou pa ban m ti manje a. Di m poukisa ou mennen m la? Hum? Poukisa ou mennen m la? Bon, m ap di w ke m renmen w e pou sa ki fè m mennen w la, w tande, paske m renmen w ki fè m mennen w la. Ok, m ap retire rad an m tann ou, ou mèt retire rad ou tou pou nou fè sa n ap fè a. Oh, anmwey, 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 men yo pran m atò, men yo pran m atò, woy, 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 m bliye ti manje a, m bliye ti manje a, m bliye ti manje a, woy, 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 m bliye ti manje a, adjey, adjey, men yo pran m atò, men yo pran m atò, m bliye ti manje a, m bliye ti manje a, woy, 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 anmwey, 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 wi, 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 anmwey, anmwey, m pap tounen ankò, m pap tounen ankò, m pap tounen ankò.